Woodboy. Ou sanble t ap dòmi, man. Li t ap sot plimen. Mwen Woodboy pa gen kouran. Mwen Woodboy nan blackout. Respekte. Gade, ok. Woody. App la disponib pou moun al download li, achte kas lan, gad videyo Woody yo. Pa gen pwoblèm. Woody Woodboy, nou gen yon kesyon pou ou. Pale avè m. Kiyès k ap fè kòve? Kolonèl, Woody Man. Deblòk, Woody Man. Woodboy fanatik mwen te ye. Woodboy fanatik mwen. Tande, ban m di w, ban m di w. Mwen menm, mwen konnen kolonèl li menm, se yon entèlijan li ye nan moman an, misye gen ti bagay l ap vire fè ti gig. A di gen ti sponsor k ap fè ti bagay, gen Miami Boy k ap sipòte, etc. Miami Boy. Non, Miami Boy la, Miami Boy la. Pa e mwen k pou di w. Gen bagay ou pa konnen. Men Miami Boy, Miami Boy la toujou. Ok, sa vle di se konfime. Wi, klè. Ok. M pa konn kisa Woody Man ap fè pou l viv. Paske misye gen lontan l pa fè mizik, misye gen dwa gen lòt biznis. Oh. Ok, m dakò. Woody ap byen pale la. Deplòg li menm, m pa konn, m pa vrèman konn atis, se aprè zen kolonèl la m konn Deplòg. Sa vle di, misye gen dwa se yon atis ki gen anpil potansyèl, men m pa kwè misye gen aktivite nan men l kòm atis k ap bouk, k ap jwe. A di, m pa rele sa kòve, m rele misye se yon atis k ap vini. Yon ti atis, yon jèn atis k ap vini. Ap defann li byen wi. Wè jan l pa pran nan pyèj la. Woody, Woody, ou wè l pa pran nan pyèj la. Tande, tan yo ye. Woodboy yo di wi. Woody, pale avè nou cheri. M tou pale Woody Bon, Man mal. Li di tande, non, non, men mwen pa ka pale de Woody Man paske m pa konn biznis misye. Ou pa konprann sa m di w la? Men m pa ka ba tèt mwen manti pou m di Woody Man se yon atis k ap mennen. Misye pa yon mizik k ap mache. Misye pa sòti anyen kòmsi, misye pa viv de mizik. Se pa sa m di w? Misye gen lontan l pa fè bagay sa. Misye gen dwa gen lòt aktivite ke nou pa konnen. Donk m pa ka di misye ap fè kòve, brother. Ok. Woody. Woody. Ok. Pale avè m. E Marco, e Damako, gèt manman. Woody, Damako pa lage lontan, wi, Woody. Damako pa fè hit lontan tou. Woody man talè. Eh, Woody man ba mizik, on gran. Tande, Pase mòd. Woody Woodboy, mizik ou chwazi fè Sendomeng lan. Poukisa w pa fè l Ayiti? Poukisa w pa fè l Ayiti, Site Solèy, Vilaj de Dye, Matisan, Matisan. Tony, Tony, èske w di pèp, Tony, èske w di pèp la, kounye an la, ni DJ ni ou se ameriken nou ye? Poukisa n ap mawon peyi a? Men zen, ba yo! Redi l ankò, ba yo! W ap jwenn sa! Tande, mesye. Pral gen kouri, w ap jwenn sa! Pa woule m, mesye. Li gentan fè l deja. W ap jwenn sa. Nou tout, gade, gade men menm la, jiska prezan. Jiska prezan m ap soufri pou yon petisyon. Jiska prezan m ap soufri pou yon petisyon la. M poko ka vin jwe Etazini. M ap gad lajan m pa ka vin fè l. Alèz. Gade ou menm la ki jan w pase a 9.9. Mesye, nou renmen peyi a, nou konnen nou renmen peyi a, men peyi a difisil pou n viv. Ann pa ba tèt nou manti. Alèz, alèz. Fò nèg yo ka di sa alèz. Bon, si w wè m di mwen ta ret kay. Antouka, Woody. M bon m di w m pa ret Sendomeng. Mwen te vin la m te fè 2 videyo. Woody man, talè cheri. Woody Woodboy fin pale a. Non, talè, talè. Woodboy, m vin la m vin fè 2 videyo. M gon album ki fini, m ap travay cheri. W ap goumen avè m lontan. Woodboy ou toujou ap kouri dèyè m. Ou toujou ap kouri dèyè m, ou di Woody man, ou kapab fè bagay yo. Brother, m vin fè. Woody man, Woody man. Zanmi m, zanmi m. M wè dwèt ou chape, m wè w like Manno Beats ki an Afrik, m wè moun ap rele pou li, m wè dwèt ou chape ou bay yon like. Non, m bay li, m pa egri, Woodboy, Woodboy, m pa konn kenn sa misye. M pa kontan vre. M pa bay de egri non, m di m wè, èske dwèt ou chape k fè w bay like la? Kontan sa cheri. Lè m t ap pale kaka, m te bwè gwòg mwen Woody. M te bwè gwòg mwen, m konnen w pa t kontan cheri. M konnen w pa t renmen sa, men w pa di m anyen. Kouna, Woody man talè, Woody Woodboy, pale nou de app lan ou gen kounye an avèk mizik ou yo ki videyo, epi kas ou a, si ta bezwen, ki kapab achte. ye, sa trè enpòtan. Ok. Aplikasyon an se yon aplikasyon m fè avèk yon konpayi entènasyonal. E avèk aplikasyon an, li jenere bokou plis kòb ke si se YouTube ki t ap peye m. Èske w konprann? So, ads, ads sou aplikasyon an, l ap fè m fè plis kòb ke si se sou YouTube mwen t ap fè l. Sa k ap fè bri sa? Roudiman k ap pise, mete bagay la sou mute, man. Non, e pa, e pa. Yeah, gon bri. Kay zanmi m kwa misye. Ann ale, ann ale, ann ale, ou di ap byen pale. Yeah. Aplikasyon an ap pèmèt mwen jenere plis kòb avèk ad, ads yo ke YouTube la. So, m jwenn yon konpayi entènasyonal ki pou ede m jere. Poze, poze. So, m ap jere avèk app la e m ap toujou jere YouTube la tou. So, m ap toujou lage on jou anvan sou app lan, epi m ap fè rès yo sou YouTube. So, mwen toutotan m ka fè on santim anplis, m ap toujou goumen pou m fè l. Se sa k fè m vin avèk sistèm aplikasyon an. Epi, kas la li menm, m gon website ki disponib, moun yo ka achte tout bagay. Epi, m ap eseye mete kas la nan plis peyi ke posib. Aktyèlman, nou Sendomeng, nou Ayiti, nou Lafrans. M ap travay sou Kanada, Chili, Brezil. Sou Canada, Chili, Brésil la la kounya. So, m ap avanse men. Nou mande yon gwo bravo pou. Ou konn ki pwoblèm? Ou konn ki pwoblèm? Ta nou te al rancho 31 desanm. Yo, Roody Roodboy! Anpil respè pou ou frè m. Challenge pou m te teste. App la. Paske ou konnen. Gen seri de platfòm ou gen ki pa ka pran plizyè yon kantite moun. So, avèk konpayi an, fò m te lage yon ti bagay omwen pou n Fè l pase.